Mezanmi, e pa depi maten cheri a pati m pa janm wè li pa janm tounen. Hey, m pa konn sa k genyen. Ban m rele l pou m wè si nan wout l ap vini. Nan tan pa bon sa, si yon moun gen moun deyò, ou sipoze rele l. Alo cheri, kòman w ye? Alo, chouchou. M ap vini cheri. M pa wè w depi maten w soti, ou pa rantre, kè m kase wi, m pa konn kisa w genyen. Ah, w nan wout w ap vini, ebyen m ap tann ou cheri. Ou konnen m te enkyè, m pa wè w. M byen dakò, m ap tann ou papi. Tèlman m ap sibi pou yon fanm ke m renmen anpil. Mezanmi, apa l poko vini toujou? Depi talè a m rele l la, l di l ap vini. Li gen nenpòt 30 minit la depi m te rele l la wi, li poko janm parèt. Tèt chaje. Bebe. Kòman w ye? Bebe. Kòman w ye? Mwen la bebe. Kòman sa va? Telefòn nan te dichaj. Kòman jounen travay ou te ye? Bon m rele w ou pran apèl la. Non. Pale. Ou konnen. Poze non. Sa gen? Pa pi mal. Gade cheri a nou bèl wi. Mèsi. Kòman jounen travay ou te ye? Ou konnen nou la nou trankil nou. Malgre n ap travay tou, toutan enkyè paske m ap panse avè w. Konsa, e sa k fè m rele w la. Ou fè sousi a jodi a. Zanmi, waw! Lòt jou m ap panse, m ap panse avè w. Paske menm nan travay la m ap panse. Wi, m ap panse. Ou manje? M manje yon ti bagay, wi. E vre? Kisa w, ki manje ou fè la? A, ti manje m te fè a pa t anpil non. Genlè yon lòt bagay m pral fè pou w la, wi. Yon ti ji m te kite pou w la, wi, m pral chèche pou ou. Ale non, chouchou. Sa k ap bay menm? Ou pa pran nouvèl frè? Ou te di de frè w yo gen pou yo antre. La si yo te lè antre pou yo byen viv ansanm avè nou, pou se pa divizyon yo vin mete papi. Menm ke ta mete divizyon cheri, n ap toujou solid. Dèfwa fanmi gason e konsa yo ye. M konprann sa. Ya, pa pi ba w fokis sou baze sou sa. Paske ou konnen se nou menm ki pou jere sa. Paske ou toujou konnen sa fanmi fanm avèk fanmi gason se pa tomat yo ye. Non mwen, m trè cool pou m viv ak tout fanmi men m tèlman konnen jan fanmi gason ye, m pa vle lè yo vini pou yo vin mete division. Cheri m pa di mwen renmen w, m pa. M ta swete pou yo byen cool ansanm avè m menm jan mwen menm m ap cool ansanm avè yo. Bebe ou pa konnen ke m renmen w anpil. M konnen w renmen m. Pi gwo kontwole frè, frè sè k ap pale. Ya, m konprann sa. Alò, peyi deyò, gon moun la li. Ban m di w byen, tankou mwen, gad kòman m, gad kòman w ap jere m. Rad mwen, ou lave sa pou mwen, ou pa janm montre m move jan. Men si toutfwa ke yon frè ta vini, m p ap janm kite frè m ap mwen kou dega. Non, m p ap janm fè sa. M ta swete sa. Ya, m p ap fè sa, cheri. Ji a gou anpil wi. Ou konnen mwen k fè l pi wi. Pa sa m prepare. Bèl bebe. Cheri m si tèlman renmen w man. Men mwen renmen w tou wi mwen menm. Mwen menm mwen mouri. Si w mouri, si w mouri li pap bon monchè. M si tèlman, ou wè nan lari a la, tanzantan m ap siveye pou machin pa kraze m. M si tèlman renmen w. Dakò. M konnen w ap swaf, m pa kite manje pou ou e sèl m pral fè pou ou, m fè ti ji a la m kite pou w al. Pa fatige w cheri. Mèsi anpil tande bebe. Dakò bebe. Ay. Madanm mwen, mèsi anpil, mèsi anpil. Ban m anvi, men kounya w lage m nan kouri. Ou te poze m kesyon èske m ap kapab. Mwen te di w cheri m p ap fè w mal. Mwen konnen m te antre nan lavi. Ban m anvi, men kounya w lage m nan kouri. Ou te poze m kesyon èske m ap kapab. Mwen te di w cheri m p ap fè w mal. Mwen konnen m Bèl ti bagay mesi. Bèl moun, bèl fanm, gran tay. Tèt mouda kanpe, nou konnen mwen menm, m pa konn pran, m pa konn pran lèd. Ok. Bon bagay nèt. Byen jwe. Bon bagay. Menm nou menm depi nou wè nou pa ka pa renmen l menm. Bon bagay. Fanm eklere santi bon. Pa k pa fè fanm sa met sou li. Se pa bagay jwèt non. E sa Bon bagay, man. Bon bagay, baz. Wap byen pase, frè. Ban m anvi. Men kounye w lage m nan kouri. Ou te poze m kesyon, èske m ap kapab? Mwen te di w cheri m p ap fè w mal. Mwen konnen m te antre nan lavi. Chita la. Kay se pou nou, wi. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen lakay nou nou ye. E ti frè m nou ye, kay se pou nou. Ah, monchè. Madanm nan nan chanm, nou mèt poze nou la. Ah wi. Respè frè m. Yeah. Mesye kite m antre. Cheri, ou gen vizit wi, bebe. Ya, ya, ok. Wi, yo antre, yo antre. Ya. Ok. Mesye, nou chita tann. Ok, n ap tann ou. Mesye. Ah, e sa k fè frè nou pa ka voye yon goud ba manman nou Ayiti? Menm nou la, nou pa ka voye menm, nou pa ka voye men sou nou gade. Mèble kay pa fanm, gade pil frijidè yo, pil televizyon, pil bagay, fè bèl kay yo. Monchè, se konsa frè m ye wi baz. E frè m konsa l ye. Misye depi l timoun misye te gentan make remake se vakabon l ye. Depi l piti kon li remake se yon vakabon l ye. Anojou l toujou rete nan san vakabon toujou nan tèt li. Monchè, tèt chaje. Gen de moun ou wè nan lavi a, yon moun ap bat mizè avèk pitit, konnen demen l ka sove l demen. Monchè, gen de pitit ou gen pito pa t gen pyès moun. Monchè, e fè bèl bagay. Bèl bagay. N ap resi konn, n ap jwenn a misye, n ap jwenn a misye. Gade, gade pil tablo an vit. Ou konprann? La la, e la l ap boule lajan. Anpil bagay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Li ka wè kote sa ye, kote misye ap boule lajan. Achte pil frijidè, pil televizyon bay fanm. Ou konprann? N ap byen kontre avè l. Wi. Tan nou wè kot bagay yo ye kounye a. Si nou pa t vin la, nou pa t ap wè anyen. Nou pral jere sa, frè m. Pa pale. Kite koze w nan kè w. Monchè, frè m, m felisite w anpil. Se vre? Oh! Monchè, w fè yon pakèt bèl bagay, m renmen sa, m apresye sa wi. Pa di m non, m konn. Ah, ou konnen, bon, e pa tout gason ki gen matirite pou l fè tout bagay sa yo. Non, m se yon nèg ki eklere tout depi lontan. Non, m wè sa, m wè w eklere. Non, m eklere. Ah, ou eklere anpil, wi. Sa vle di mwen menm depi m ap fè yon bagay, m konnen m fè l. Wi, m wè sa. Se sa l ye, se sa l ye. Monchè, sa w fè a yon bèl bagay li ye. Ou konprann, ou konstwi yon bèl ti kay. Oh! Pa di, bon, m t ap fè youn ki pi fò toujou. E vre? Mezanmi. Men l t ap bon wi si w te fè l. E konsa tou, madanm mwen renmen m tou wi, paske li renmen sa m ap fè yo. Enben non monchè, si w ap fè bèl bagay pou yon fanm, li pa ka pa renmen w non. Ou konprann? E pou sa w pran. Non, m renmen l tou, m renmen l tou. E sa k fè tou, li menm tou, li renmen fanmi m yo. Bon, m wè sa. Ok. Li renmen fanmi w anpil. Wi. Ok. Cheri. Bebe. M ap vini, m fini. Mezanmi, mezanmi, bonswa. Oh, bonswa sè m. Kòman nou ye? Sista pa m nan. Nou trè byen, gras a Dye. Sa k rete? Ou konnen nou la nou poze nou, sista. Wi, bon, frè m pou m chita, papa. Pa m avè w kounye a yo parèt w ap di m pou m chita. Tèt chaje, sè, tèt chaje, sista. Men ni, men ni. Bon, gras a Dye, sè. Men ni, nou poze nou. Kòman Ayiti a ye? Bon, ou konnen kòman Ayiti ye. Ti kreyòl granmoun nan. M pa di nou, m pa di nou se yon bèl moun. Jan l te kite l la, l vin pi mal toujou. Sa fè lontan wi, m anvi rekonèt nou, m ap tann nou chak lè n ap vini nou pa ka vini. Oh! M pa t ka tann nou. Enben mwen m trè kontan rekonèt ou tou wi. Monchè frè m fè yon bèl chwa wi. Oh, mwen m pa t di nou? Èske m pa di nou? M te di nou mwen m p ap pran moun lèd. Wi. Bèl bagay pou m pran. Bèl chwa, bèl chwa, bon bagay. Bon bagay. Wi. Epi aprè sa nou anfòm? Tout bagay trè byen? Nou anfòm. Kòman vwayaj nou te ye? Bon, vwayaj la ou konnen. Sa vle di bon, ak Bondye nou rive trè byen. Kot fanmi yo Ayiti? Bon, tout byen, tout byen. Sèlman ou konnen kòman peyi a ye. Se sa sèlman, men aprè sa pa gen pwoblèm non. Kòman manmanm ye? Bon, jan w te kite l la, konsa l toujou ye. Li toujou gen doulè nan pye a? Bon, ou konnen. Pwoblèm doulè a li menm, ou kòmanse granmoun, ou pap janm pa genyen. Mezanmi, doulè sa avè manmi m toujou? Oh, doulè a toujou avè l wi. E ti kòb nou te voye pou li a menm? Li pa t al lopital la? Ah, men w konnen, ti kòb sa, sa vle di kous machin avèk moto sèlman tou manje sa. Tèt chaje, Ayiti sa tèlman di vre. Ah, bagay yo pa bon menm non. Tèt chaje. Wi. E sa k fè la, mwen ak frè m la, nou demele nou, nou vin la pou nou wè kòman n ta chanje vi a pou yo la, paske pa. Pou mwen, ou menm k pi piti, m wè w fin jènjan, men longè bwa pye w pi wo pase m baz. Ah, ou konnen frè m, se bò kote m ap pran paske. Men longè bwa pye w. Konbyen fi ou gen la? Ah, monchè, ou konnen. Moman yo bay yo. Epi lè w vin la, vin isi la, pi w al lage kò w nan fi non baz. Li poze w pou w ka regle kèlke choz pou manmi w anba. Bon, ou konnen monchè. Fò w gen fi a. Paske mwen menm, ou konnen mwen, m deja renmen madanm mwen, gen kèk bagay m pap ka fè, se ou pou fè yo. Ah, enben, chay la sòti sou tèt pi gran. E sou pi piti l tonbe kounya. Paske m panse se nou k pi piti. E pa konsa w te ka aji. Non, m pa di sa non, sa vle di ti mesye yo nou konnen mwen m deja marye, ya m deja gen madanm mwen, bon gen kèk bagay m pap ka fè, bon nou menm ki vin la finalman isi la, bon se nou pou nou degaje nou pou nou fè sa nou bezwen fè pou manman, paske mwen si m tap voye 20, se 10 map voye, men nou menm obligatwaman fò nou voye 20, 50. Non, epi tou, e pa sèlman ou te bay 20 non, ou gen dwa toujou voye 20 an, men si yo menm kounye a yo vin gen 10, se pi piti yo ye, fò yo gen madanm yo tou cheri, m pa renmen jan w ap pale a non. Fò yo gen madanm yo tou. Ou ka toujou voye 20 an. Dayè m ap travay, w ap travay. Se ti pi piti yo ye, fò yo fè avni pa yo a tou demen si Dye ve. Si w ap toujou voye 20 an, yo menm yo ka mete 10, lè sa l ap 30, l ap 40, se sa pou Men se sa, sa vle di ke lè m pale konsa petèt ke lè yo fèk antre nan peyi etranje a, e sitou towo sa tou. Towo sa, m konnen Ayiti ou te respekte m, m pa konnen lè w rive, lè w vin isi la, m pa konnen. Kòm ou deja vin isi, si m pa twonpe m, m pa konnen pi devan si sa ka pale avè yo pou yo pran tèt yo, ba yo konsèy, paske m konnen w renmen fi men isi pa gen pwoblèm sa, pa depi w al nan fi isi la frè m w ap bliye si gen moun egziste Ayiti. Enben, jan m wè a la, ou genlè pase maladi sa deja wi. Kòman sa mesye? M pa konprann non, sa vle di a. Paske m wè prèske se sou nou prèske lage chay la. Se sa k pase la wi. Non, m pa di sa paske m pa di m lage chay sou nou paske nou poko travay. Mwen di nou, kòm nou deja antre isi. Ann kite bagay sa, mwen diskisyon fi. Mesye yo fèk parèt la, m al ba yo bagay pou yo bwè. Nou ap pran bagay la mesye m konnen nou fatige. Non pa gen pwoblèm non. M ap bwè yon ti bagay. Mesye, m ap al gade yon bagay deyò, m ap vini tande. Gen la frè m. Jan nou wè bagay yo ye la, monchè, mete pou nou mete n ansanm la pou nou wè kòman n a fè swa nou kraze bagay sa wi. Paske bagay yo pa ka ret konsa. Monchè frè m, m ap di w sa tou, mwen m te gentan wè sa depi talè a m parèt la, m t ap fè yon jan gade, m t ap gade dam nan. Monchè, ta sanble dam nan ki fè frè nou bliye manman nou anba konsa. Ou wè nou menm tout fwa ke n ap pase mizè anba, pafwa lè souvan move lè ap pran nou. Pafwa nou konn menm dòmi san manje menm. Men gade, gade ki de, gade kòman ki de jan travay l ap fè. E nou menm n ap pase mizè. Glase nan frijidè yo, y ap bwè bagay, y ap ofri nou ti ji, bagay. Ti gou, Pa okipe yo. N ap bwè l wi, n ap bwè l wi, ou konnen nou pa gen pa nou. Ou wè sa m di w la? Nou pa gen pa nou. N ap bwè li pou le moman sa yo, men nou konnen kisa n ap jere. Ou wè sa m di w la? Men pa okipe yo. Ou wè sa m di w la? Pa okipe yo. N ap konn kòman n ap jere sa. N ap monte sou li kanmenm. Wi. Ou pa bezwen okipe w. Men kounya w lage m nan kouri. Ou te poze m kesyon èske m ap kapab. Mwen te di w cheri m p ap fè w mal. Mwen konnen m te antre nan lavi. Ban m anvi. Men kounya w lage m nan kouri. Ou te poze m kesyon èske m ap kapab. Mwen te di w cheri m p ap fè w mal. Nou pale avè m kòmsi m tande nou t ap pale. Nou pale avè m? Non, e pa ou menm. Ah. Non. Ti bagay la m t ap vide pou nou la. M konnen nou fèk. Nou sot vwayaje, gòj nou ka sèk. Li pa anpil, men se yon ti bagay ki vrèman swave. Wi, dakò, mèsi sè. Dakò, mèsi sè. Wouyy, tèt chaje. Ka di. Bon, ki pati Sou a fè la? Bon, fi a di l ap ba nou yon ji. E sa li vin ba nou? Monchè, gen moun ki ranse avè moun, mèsi. Monchè, m sot la, mwen m pa bwè non mwen. Mwen depoze l la pou li. Mwen tou depoze pa m nan tou mwen. Sa pa ka, mwen renmen l. Kòman n ap ranse avè vizaj nou? Nou pou fè yo pa ranse avè nou. Yo panse di kèk vye bagay. Menm si nou pa nou fenk antre nan peyi a vre, nou pa gen ank pa nou, men moun pa ka ap jwe avèk karaktè nou konsa, frè. Wi. Monchè, m pa renmen sa non. Li al la, si l vle l ap bwè l. Wi. Ki bò? Pa, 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 madanm mwen! Woy, mezanmi o! Sa n ap bay la, mesye m yo? Tan w renmen frè w. Fatige. Fò l renmen frè l wi. Oh, pou m pa renmen yo, se pou m renmen. E kwè fò m renmen sa? Yon fon ti chita. Bim! Chita, m pa kenbe w, padon. Ah, pataje sè m nan, pataje sè m nan, pataje sè m nan, sa bon. Bim! Atis la, wi. Atis. Ap konprann, wi. Ay. Wouyy, tèt chaje. Fò nou met may la pou nou wè kòman nou te ka jwenn yon ti travay la. Wi, pou ki premye, epi al lekòl. Non, nou pral travay, wi. Nou pral travay. Al lekòl. E pou sa nou te vini, nou pral fè. Nou pral fè sa. Wi. Chak semèn nan, nou pral travay. Al lekòl la tout premye. Wi, n ap fè tout, wi. N ap fè tout gras a Dye. E tan w konn abiye, gade, gade. Nou pa wè? Tripòt ki nan kò w. Dat foto sa la e kounye w wè la a. Bèl bagay. Sa nou wè mesye, èske nou wè, nou wè bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay nèt. Tout sa w fè bèl bagay. Mwen pa bezwen fanm andeyò mwen. Wi m wè sa, e tout sa w fè bèl bagay. Wi. Fanm andeyò bagay sa yo pa. Twòp ranje sou tripòt. Ah bon, nou prale wi sè m, nou pap rete non. Paske nou fin rive la, nou trè kontan rive la. Li fè nou wè tout bagay, nou obsève. Pa gen pwoblèm. Enben m byen kontan tou, m byen kontan rekonèt nou wi. Kòm kounye a nou isit, n ap wè pi souvan. Wi, n ap wè. N ap pale. Wi. M byen kontan nou te vin konn kay la. Non, pa gen pwoblèm non. Dakò. Yon lòt lè, lè nou fin byen estab, nou m ava. Enben dakò frè m, ou pral mete nou deyò. Ou menm e frèt, anfòm ou pa gen vyann sou kò. Konnen sexy nou ye, n ap jere sexy nou. Enben ya ok. Enpòtan frè m. Madanm ou ap rete la toujou? M ap mete mesye a devan. Enben ya. Ah, m ap rete, m santi m fatige, ou mèt al kondi yo. Enben ok, dakò chou. M pral fè yon ti kouche. Mesye, m deja kite nou la paske nou gentan wè ki palad pou n ale pou nou pran machin nou al lakay. Enben pa gen pwoblèm non frè m. M ale. Dakò. M al karese. Dakò frè m. Ya, dakò byen pase. E sa frè m. Dakò. Kouraj frè m. Ya. Monchè, pou sa menm. Frè m se yon nèg ki genlè mal reflechi menn. Di mal reflechi frè m. Poutèt frè m vin nan peyi sa la, pi gwo kòb frè m pote voye bay manman nou se 20 grenn dola. Epi pou frè m rive avèk pou l ap fè gwosè aksyon sa, gade bèl kay, bèl frijidè, tout bagay frè m ap fè bay fanm. Bagay sa, dore sa di pou frè m. Epi koulye a l ap vin di m se mwen menm ki pou vin travay pou m rive dòmi m atè a. Tandiske se ou menm ki pi gran. Yon pi gran, pi gran toujou ki, yo konn ap di ki antèt fanmi nan, yon pi gran. Men kounye a mwen menm ki pi piti pou ta di kounye a mwen menm ki pou pran plas antèt fanmi nan. Pa okipe misye, n ap kraze bagay sa. N ap.